Byenveni, n ap pwofite salye tout abòne nou yo e ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa, n ap di w byenveni. Kòman pou w deklare lekòl ou a, pwofesyonèl, klasik, nenpòt jan li te ye a, piblik, prive, pou kapab deklare l sou sit ministè la e pa la swit avèk enfòmasyon sa yo e kòd de konfimasyon, kòd de validasyon yo va ba ou, ou prale ankò yon fwa tounen sou sit la avèk lè detay pou ou kapab anrejistre. Bon vizyonaj a tout moun, nou pati. Pou nou fè sa, lè n fin lanse motè de rechèch la la, nou ale sou anba dadrès la la, nou tape Google. M pral di w poukisa nou tape Google, se paske lòt sit yo, si nou eseye ale ladan dirèkteman sou sit ministè la, sa ka rive li redirije nou vè yon lòt ki genyen ti bug ladan, ti anbigite, se poutèt sa nou pral fè rechèch la, paske nou pral etap pa etap, gade byen jan n ap fè l la wi. Lè n fin lanse Google, nou ale nan espas de rechèch Google la, nou tape MENFP. Wè li? Li ba nou plizyè opsyon. Men, nou jis tape MENFP, nou lanse rechèch la. W ap gade la, li ba ou MENFP a, e an menm tan tou, li di w men sit la, se menfp.gouv.ht. Donk, yon fwa nou klike sou MENFP a la, l ap voye nou dirèkteman sou sit la. Ok? Lè nou rive sou sit la la, gade pou wè, gen posibilite pou fè sa la. Ou kapab tou klike la pou aksede avèk fòmilè de deklarasyon, wè, fòmilè de deklarasyon. An menm tan tou, ou kapab monte anlè a la, wè, ou kapab al klike sou aksede avèk fòmilè de deklarasyon sa. Swa ou ale la, oubyen ou ale nan ti bwat sa ki tou parèt anliy nan la, tou lè de ap redirije w menm kote. Ann ale, m klike sou aksede. Yon fwa m klike sou aksede, ou wè kisa l ap ban mwen. Li pral ban mwen dirèkteman paj dakèy ministè edikasyon nasyonal la. E lè l fin ban mwen l, se la m pral jwenn fòmilè la. W ap wè kisa l ban mwen la, etap 1. Alò, m ap fè yon tradiksyon sou paj mwen an, piske li te konfigire an anglè. M jis fè yon rekonfigirasyon, m jis fè yon tradiksyon. Ok. Ministère de l'Éducation nationale et de formation professionnelle, tous les champs avec un astérisque sont obligatoires. Donk, pa gen chan w pral kite. Nan premye etap la, kisa l di? Vérification et validation par email. Kisa etap sa ye? Etap sa, se di ou pral di premyèman nan ki sektè lekòl ou a. Èske se sektè piblik oubyen se yon lekòl prive ou genyen? Alò, ban m di se yon lekòl ki prive, non piblik. Ok? Answit, m pral ekri email mwen la a. Email mwen, se email sa, m antre email la. Poukisa w antre email la? Se paske yon fwa w mete l, yo pral voye yon kòd de konfimasyon pou ou, pou pase nan etap 2 a. Donk, si w pa gen email, ou deja p ap kapab deklare lekòl la. Nou ale, paske email la pral pèmèt ou kreye kont ou sou sit la, lè w pral gen pou monte sou sit la, ebyen w ap itilize kont sa fasilman pou kapab toujou genyen yon sòt de file, yon sòt de fichye ki tou anrejistre sou sit la. M ale, m klike sou créer un compte. Otomatikman, m klike sou créer un compte, wè sa di m, un code de validation a été envoyé sur votre email. Email mwen te bay la, li voye yon kòd de konfimasyon pou mwen. Otomatikman, m ale sou email mwen an, m pral gade pou m wè ki kòd de konfimasyon yo voye ban mwen an. Vwala, w ap wè la, MENFP, wè code de validation. M pral pran kòd de validasyon sa, ok, m pral chache l la, m ouvri lèt la, vwala kòd la, se men kòd la, ok. Mwen, m ap fè pa mwen byen fasil, m sèlman seleksyone, m fè kontwòl C la, epi m ale sou paj, sou fòmilè la. Nan premye etap la, men la, m fè kontwòl V. M fè kontwòl V, ki vle di m kole l. M kole l. Ay, li pa t kole. M ap refè l. Pa gen pwoblèm. M kopye, epi m ale, m kole l. Paske si w pa kole l, si w pa kole l, wè, li p ap aktive bouton valide a, ou p ap ka pase nan etap 2 a. Si m pa t resevwa l, m t ap klike sou envoyer un nouveau, envoyer un nouveau. code de vérification. Alò, fò yo mete envoyer à nouveau le code. Donk, se envoyer à nouveau le code oubyen envoyer un code, un nouveau code. Se envoyer un nouveau code de vérification oubyen envoyer à nouveau le code de vérification. Bon, se pa grav, nou konnen kòman bagay la ye, nou tout ka fè erè. Donk la, si ou pa t mete kòd la, nou pa t ap kapab jwenn valide a. Nou klike, nou valide l, kounye a l ba nou etap 2. La m nan etap 2. Etap 2 sa li trè enpòtan, se la m pral kòmanse antre enfòmasyon pèsonèl mwen. Wè, information sur le fondateur oubyen la fondatrice de l'établissement scolaire. Vwala. Ki non moun nan, ki jan de moun moun nan ye, type de fondateur, se yon pèsòn fizik, se yon moun. Ann di pa egzanp se mwen menm, mwen pran homme. Ok? Mwen pran homme. Epi, m mete email la la ankò. Ok? M mete email la. Email mwen la. Yon fwa m mete email la, li di m adrès mwen se New York, m ap viv. Non m se Serge Saint Louis, men NIF mwen. Ok? M mete NIF mwen pa egzanp. Epi, m di nan ki depatman m ap viv. Nan depatman la, ok, nan depatman la, ou kapab chwazi youn nan depatman yo. Men w ap remake si w ap viv andeyò peyi a, yo pa mete, kòm m te ka di sa, yon lòt opsyon pou moun ki andeyò peyi a. Se poutèt sa w ap oblije pran yon adrès lokal. Èske w la? M ap pran adrès lokal. Paske an atandan la, yo pa mete pou mete Sidès. Epi la, ban m chanje sa. Paske adrès yo te tou otomatik sou laptop mwen. Mwen mete Jakmèl. Jakmèl. Vwala. Mete Jakmèl. Mete Jakmèl. Epi, telefòn adisyonèl la. Ok, mete yon nimewo de telefòn. E sa se nimewo idantifikasyon nasyonal. Ok. Vwala. Epi, m ale nan komin. Pa bliye te di tout chan ki gen ti etwal sa yo obligatwa. Kote ou ka kite yon lòt yo pa ba w pwoblèm, men sa ki gen ti asterik yo, yo obligatwa. Nan ki komin? M di Benè. Section communale ville de Belley. Vwala. Epi kisa m fè? M di kontinye. Otomatikman m di kontinye, m pase nan etap 3. Ok, ki non lekòl la? An di lekòl la se am. Ki denominasyon l, sètadi am nan kisa l vle di? M di se Académie Moderne des Enfants. Ok, ki dat li fonde? Mwen di se, ki dat lekòl la fonde? Ok, m di se 20 septanm. Ok, nivo fòmasyon lekòl la, mwen di se fondamantal. Ok, bon, fondamantal. Ki vakasyon l? M di se AM sèlman. Ki kategori li ye? Si se yon lekòl pwofesyonèl espesyalize pou timoun e avèk, bon, kòman ou di bagay sa? M bliye kòman. Ok, donk èske se yon lekòl espesyalize, edikasyon non fòmèl, konfesyonèl, m mete, bon, m mete konfesyonèl, pwofesyonèl. Ki kategori li ye? Li nan kategori pwotestan. Ok, mwen remete email la la ankò, menm email la. Sonje wi, menm email la. Paske se sou li yo pral ekri w. Ok, m pap ka bay adrès New York sa. M mete Jakmèl. Ok. Epi depatman Sidès, komin Marigo. Ok. Ville de Marigot. Answit, m ale la nan inè kategori a la. Tout se chan, èske se legliz, legliz misyon, èske lekòl la se yon lekòl misyon, èske se yon lekòl òganizasyon, etsetera. Mete endepandant. Ok, mete yon lekòl endepandan. Epi, m fè, gade byen wi, m ale nan soumèt. Yon fwa m soumèt li, gade byen sa l ban m. Wè l di m kòd de verifikasyon m nan, se sa a. Email de resepsyon an men li, lekòl la deklare, école déclarée Académie Moderne des Enfants. Ou la? Vwala. Kounye a, nou pral ouvè Gmail la. Y ap voye yon kòd de konfimasyon ba nou. Nou pral nan Gmail. N ap prale, nou pral ouvè kont Gmail nou an kounye a la. L ap mache. Nou prale, n ap chèche l. Ok, nou pral ouvè l kounye a la. Nou pral wè kisa yo pral di nou nan kont Gmail de konfimasyon an. Se sa k anlè a. Kont Gmail de konfimasyon. Kisa? Nan kont Gmail sa yo ba nou kòd de konfimasyon. Kòd sa se li k ap ba nou aksè apre minis la fin analize dosye w la pou yo kapab ba ou pèmi si sa posib. Pou lekòl la kontinye fonksyone epi tou pou w kapab enskri kandida w yo nan egzamen leta. Kounye a pou finalize pwosesis sa, ou gen pou al depoze dosye w nan direksyon depatmantal edikasyon ki nan zòn bò lakay ou a. Sa pral depann kote w ye. L ap gen ladan l lis fòmasyon klas elèv yo, epi tou lis tout pwofesè k travay nan lekòl ou a. Fòk li gen de sa yo. Men ou gen pou fè sa an liy. Ok, se an liy ou gen pou fè sa sou platfòm Ministè Edikasyon Nasyonal Fòmasyon Pwofesyonèl la. Kòd konfimasyon an vrèman enpòtan, mezanmi. Ok, pa pèdi l, l ap ede w anpil. Ok, pa pèdi l. Mèsi ak ou menm ki t ap gade sa. Pa neglije l pataje avèk yon lòt moun ki kapab konn tout enfòmasyon sa yo aprè. Mèsi.